Mezanmi, sa k ap fèt, kòman nou ye? Se avèk dlo nan je, jodi a mwen vin enfòme nou de sa k ap pase Kwadèboukè konsènan de baz 400 Mawozo ki pa sispann mete vi pèp la an danje de jou an jou. Bonjou, bonjou, bonswa YouTube, kòman nou ye, mwen redi nou sa ankò. Mèsi avèk ou menm ki toujou ede chanèl sa vanse de jou an jou, ki admèt avèk travay ke n ap fè jounen jodi an ki fè nou yon pakèt konfyans, ki toujou pran news pa w la sou chanèl Enpòtan News TV. Mwen di w mèsi anpil a chak fwa ke ou pataje yon videyo nou fè, a chak fwa ke ou ban nou yon grenn like, e nou k pou ta di w kòman kè nou kontan. E m ap tou di sa, ou menm ki potko fè pati fanmi sa, pa neglije fè l kounya la menm paske w p ap regrèt. W ap sou chanèl moman, chanèl k ap enfòme w de tout sa k ap pase nan kominote a ki pa janm absan nan tout sa k ap pase nan peyi Dayiti. Jodi a mwen vin pale nou de baz 400 mawozo ki pa sispann mete pèp la an danje nan Kwadèboukè. Kote ke nèg yo te arive fizye yon ti ameriken, yon timoun laj de 7 an, e nan machin sa te gen yon fanmi konplè, te gen manman, papa avèk yon lòt frè ankò ki te gen 9 an. Nan sa k t ap pase, nèg yo t ap fè anpil dezòd nan Kwadèboukè, moun sa yo te vin arive pantan sou nèg sa yo, yo te chwazi rete machin nan, moun yo pa t kanpe, epitou se konsa nèg yo te vin tire sou machin nan, e timoun 7 an te arive pran bal la nan kou, e lòt ti pitit la te pran l nan men, papa tou pran bal, li lopital, daprè enfòmasyon ke nou genyen. Li lopital ap pran swen, men manman se te yon medsen li te ye. Men nèg yo pa t neglije fè tantativ pou yo te fè fòm pou yo te kidnape moun sa yo. Men daprè tout soufrans, tout plenyen moun yo, yo te chwazi vin ba yo yon liberasyon. Nan non God la, e m kwè papa lopital, lòt ti pitit la, li lopital y ap pran swen. Manman nan, manman pa konn sa pou l fè, si pou l monte, si pou l desann. M panse ou menm ki ta nan fanmi sa, ou ta wè bagay sa ta rive, m panse ou ta kapab wè ki reyaksyon ou t ap kapab, ou ta kapab fè. M panse sa w t ap kapab di, m panse ou t ap wè kòman ou t ap santi w tou. Jan m konn abitye di l deja, mwen pa pral kenbe nou twòp nan videyo a. Se jis mwen pote enfo ba nou, mwen vin enfòme nou pou nou konnen de tout sa k ap pase nan moman. San pèdi tan, m ta vle enfòme nou de sa kote Radyo Karayib trè to nan moman yo gen pou yo kanpe paske yo pa ka jwenn gaz pou yo fonksyone. M ap rantre nan videyo a avèk nou pou nou tande kòman sa t ap pase. Dram ki rive nan Kwadèboukè, se fanmi sa a ki te abò yon machin prive, pami yo yon pastè, e madanm ni ki se yon medsen avèk 2 timoun ki te nan machin nan. Donk yo rete zòn Latranble e yo t al pantan sou gwoup nèg yo k ap opere nan zòn nan. Sanble yo pa t kanpe lè yo te mande pou yo kanpe. Donk mesye yo tire sou machin nan. E genyen papa a ki resevwa yon bal, ki blese. Gen youn nan timoun yo ki gen 9 an ki blese. E lòt timoun ki gen 7 an, li mouri sou plas paske li resevwa yon bal nan kou, selon sa nou aprann. E sèlman manman an ki pa blese, donk ki se yon medsen, bon, ki de kontak ki t ap fèt pou te kapab pale avèk li maten an, men sanble-t-il ke li pa an mezi. Donk, men malgre sa, mesye yo mete pran moun yo pou yo kidnape yo. Sa vle di, ni kadav la, ni manman an, ni papa, ni lòt ti frè a, gran frè la alò. Wè, men se petèt manman an ki se yon medsen ki genlè tèlman kriye nan machin nan, lè yo rive yon kote, gen youn nan nèg yo ki di, ann kite yo. Aprè yon bon bout tan yo fè ap kouri avè yo, epi yo retounen, yo mete yo nan dèyè yon vye machin, y al lage yo yon kote, donk ki fè yo al lopital avèk papa a ki blese e lòt timoun nan ki blese nan men e kadav la ki rete nan men medsen an. Lè yon fanmi ap viv yon dram konsa, moun sa ap janm repran kap nòmal? Di m non. Manman sa ap janm repran kap nòmal li, papa sa a, kan menm menm yo te gen pitye, lè moun yo kriye twòp, Wi, gen youn ki, yon ti piti ki di ba yo chans yo. Yo rekipere kadav timoun nan? Wi, yo rekipere kadav lan, papa nan sal operasyon jiska yè, e lòt timoun nan, m kwè yo fè l operasyon deja. E 2 timoun sa yo, yo gen nasyonalite amerikèn, selon sa nou aprann. Donk, vrèman, 2 fanmi la, yon fanmi konsa, si l ta di w l ap kite peyi a, l p ap janm tounen ankò, m pa kwè gen anyen k ap fè l retounen la. Wè, M pa kwè k ap gen yon bagay k ap janm fè l retounen la. Si l ka travèse lòt bò a, wè, li prale, li p ap janm retounen. A wi. Wi. Donk, desizyon an se sa l ye. Donk, direksyon jeneral lan anonse ke n ap kanpe travay. Donk, emetè nou, wi, nou pa konn ap etèn, nou pa konn pou ki lè. E èske otorite ap tande? Paske sitiyasyon gaz la kontrenn Wi, wi, men anpil arè travay, men se kapab tou pwofite yon fòm de pwotestasyon tou pou di non a sitiyasyon ke nou ye jodi a. Wi, wi. Bon, wi, e konsta li vizib. M sonje Franck Etienne, se nan vèy fe pwofesè Manigat te di ke la politique de mon pays est prise en otage par des dinosaures et des vautours. Quant à moi, je saurai toujours comment m'échapper des mauvais coups de griffes de ces bêtes féroces, malsaines, méchantes et criminelles. Jodi a, yo asiste nou nan sitiyasyon ke n ye an. Près la, jounen jodi a, gen yon defi doub ki devan près la. Mesye ki gen zam yo, sa rele majinalize yo, jodi a yo mete yo anfas près la. Se kòmsi se près la ki wè peyi a nan sitiyasyon ke l ye a. Dram ki rive nan Kwadèboukè, se fanmi sa a ki te abò yon machin prive, pami yo yon pastè, e madanm ni ki se yon medsen avèk 2 timoun ki te nan machin nan. Donk yo rete zòn Latranble e yo t al pantan sou gwoup nèg yo k ap opere nan zòn nan. Sanble yo pa t kanpe lè yo te mande pou yo kanpe. Donk mesye yo tire sou machin nan, e genyen papa a ki resevwa yon bal, ki blese. Gen youn nan timoun yo ki gen 9 an ki blese e lòt timoun ki gen 7 an li mouri sou plas paske li resevwa yon bal nan kou selon sa nou aprann. E sèlman manman an ki pa blese, donk ki se yon medsen, bon, ki de kontak ki t ap fèt pou te kapab pale avèk li maten an, men sanble-t-il ke li pa an mezi. Donk, men malgre sa, mesye yo mete pran moun yo pou yo kidnape yo. Sa vle di, ni kadav la, ni manman an, ni papa, ni lòt ti frè a, gran frè la alò. Wè, men se petèt manman an ki se yon medsen ki genlè tèlman kriye nan machin nan, lè yo rive yon kote, gen youn nan nèg yo ki di, ann kite yo. Aprè yon bon bout tan yo fè ap kouri avè yo, yo retounen, yo mete yo nan dèyè yon vye machin, y al lage yo yon kote, donk ki fè yo al lopital avèk papa a ki blese e lòt timoun nan ki blese nan men e kadav la ki rete nan men medsen an. Lè yon fanmi ap viv yon dram konsa, moun sa ap janm repran kap nòmal li? Di m non. Manman sa ap janm repran kap nòmal li, papa sa a? Bon, kanmenm menm yo te gen pitye, lè moun yo kriye twòp, Wi, gen youn ki, yon ti piti ki di ba yo chans yo. Yo rekipere kadav timoun nan? Wi, yo rekipere kadav lan, papa nan sal operasyon jiska yè, e lòt timoun nan, m kwè yo fè l operasyon deja. E 2 timoun sa yo, yo gen nasyonalite amerikèn, selon sa nou aprann. Donk, vrèman, 2 fanmi la, yon fanmi konsa, si l ta di w l ap kite peyi a, l p ap janm tounen ankò, m pa kwè gen anyen k ap fè l retounen la. Wè, m pa kwè k ap gen yon bagay k ap janm fè l retounen la. Si l ka travèse lòt bò a, wè, li prale, li p ap janm retounen. A wi. Wi. Donk, desizyon an se sa l ye. Donk, direksyon jeneral lan anonse ke n ap kanpe travay. Donk, emetè nou, wi, nou pa konn ap etèn, nou pa konn pou ki lè. Èske otorite ap tande? Paske sitiyasyon gaz la kontrenn Wi, wi, men anpil arè travay, men se kapab tou pwofite yon fòm de pwotestasyon tou pou di non a sitiyasyon ke nou ye jodi a. Wi, wi. Bon, wi, e konsta li vizib. M sonje Franck Etienne, se nan vèy fe pwofesè Manigat te di ke la politique de mon pays est prise en otage par des dinosaures et des vautours. Quant à moi, je saurai toujours comment m'échapper des mauvais coups de griffes de ces bêtes féroces, malsaines, méchantes et criminelles. Jodi a, yo asiste nou nan sitiyasyon ke n ye an. Près la, jounen jodi a, gen yon defi doub ki devan près la. Mesye ki gen zam yo, sa rele majinalize yo, jodi a yo mete yo anfas près la. Se kòmsi se près la ki wè peyi a nan sitiyasyon ke l ye a. Dram ki rive nan Kwadèboukè, se fanmi sa a ki te abò yon machin prive, pami yo yon pastè, e madanm ni ki se yon medsen avèk 2 timoun ki te nan machin nan. Donk yo rete zòn Latranble e yo t al pran tan sou gwoup nèg yo k ap opere nan zòn nan. Sanble yo pa t kanpe lè yo te mande pou yo kanpe. Donk mesye yo tire sou machin nan e genyen papa a ki resevwa yon bal ki blese. Gen youn nan timoun yo ki gen 9 an ki blese e lòt timoun ki gen 7 an li mouri sou plas paske li resevwa yon bal nan kou selon sa nou aprann. E sèlman manman an ki pa blese, donk ki se yon medsen, bon, ki de kontak ki t ap fèt pou te kapab pale avèk li maten an, men sanble-t-il ke li pa an mezi. Donk, men malgre sa, mesye yo mete pran moun yo pou yo kidnape yo. Sa vle di, ni kadav la, ni manman an, ni papa, ni lòt ti frè a, gran frè la alò. Wè, men se petèt manman an ki se yon medsen ki genlè tèlman kriye nan machin nan, lè yo rive yon kote, gen youn nan nèg yo ki di, ann kite yo. Aprè yon bon bout tan yo fè ap kouri avè yo, yo retounen, yo mete yo nan dèyè yon vye machin, y al lage yo yon kote, donk ki fè yo al lopital avèk papa a ki blese e lòt timoun nan ki blese nan men e kadav la ki rete nan men medsen an. Lè yon fanmi ap viv yon dram konsa, moun sa ap janm repran kap nòmal li? Di m non. Manman sa ap janm repran kap nòmal li, papa sa a? Kan menm menm yo te gen pitye, lè moun yo kriye twòp, Wi, gen youn ki, yon ti piti ki di ba yo chans yo. Yo rekipere kadav timoun nan? Wi, yo rekipere kadav lan, papa nan sal operasyon jiska yè, e lòt timoun nan, m kwè yo fè l operasyon deja. E 2 timoun sa yo, yo gen nasyonalite amerikèn, selon sa nou aprann. Donk, vrèman, 2 fanmi la, yon fanmi konsa, si l ta di w l ap kite peyi a, l p ap janm tounen ankò, m pa kwè gen anyen k ap fè l retounen la. Wè, m pa kwè k ap gen yon bagay k ap janm fè l retounen la. Si l ka travèse lòt bò a, wè, li prale, li p ap janm retounen. A wi. Wi. Donk, desizyon an se sa l ye. Donk, direksyon jeneral lan anonse ke n ap kanpe travay. Donk, emetè nou, wi, nou pa konn ap etèn, nou pa konn pou ki lè. E èske otorite ap tande? Paske sitiyasyon gaz la kontrenn Wi, wi, men anpil arè travay, men se kapab tou pwofite yon fòm de pwotestasyon tou pou di non a sitiyasyon ke nou ye jodi a. Wi, wi. Bon, wi, e konsta li vizib. M sonje Franck Etienne, se nan vèy fe pwofesè Manigat te di ke la politique de mon pays est prise en otage par des dinosaures et des vautours. Quant à moi, je saurai toujours comment m'échapper des mauvais coups de griffes de ces bêtes féroces, malsaines, méchantes et criminelles. Pou jodi a, pou m granmoun, à mon âge, pou moun ap manje m ap gad bouch li, mesye. E pa bay blag m ap ba nou non, mesye. Tout bon m ap pale. E bon, e bon pawòl m ap di konsa non. Pou moun ap manje m ap gad bouch li, mesye, nan 21èm syèk yo di nou ye. Pou yon nèg leve yon maten, ou vin la, w ap gade bouch yon frè ou bouch yon sè w k ap manje. Ou gen 30 an, 20 an, 25 an, 45 an, 30. Mesye, manje pa ta dwe pwoblèm moun non. Medikaman pa ta dwe pwoblèm nou non. Dòmi pa ta dwe pwoblèm nou mesye. Mesye, grangou pa ta dwe pwoblèm yon Ayisyen jodi a. M pa menm di grangou non, m pa konn ki mo m ta di mesye. Si nou gen yon mo di m li. Bon, Mesye sa m te kapab di, kilè n ap pran konsyans de ti pèp sa? Paske nou tout konsène. Humm Jodi a se misye ki gen kran, ki kapab, ki kanpe, ki di l. Eske kounya la se tann n ap tann pou chak moun pran lari avèk yon pankad nan men yo pou y ap rele anmwey yo grangou? Oubyen pou y ap pase kote k gon depo pou y ap kase l, pran diri tankou fè dechoukay an, jan yo konn di, konn abitye fèt deja yo. Kisa n bezwen wè ankò la kòm prèv ke pèp la nan grangou pou n fè yon sispann? Mesye di yon mo non mesye! Oh! Fò n gen konsyans nou pa ka kenbe yon peyi an otaj konsa. E pa sèl pou nou l ye. Oh mesye! Non. Lè n tande mesaj sa kòman n santi nou? Èske kè nou pa dechire nou? Èske n pa moun? Nou pa imen? Wouch, bagay yo dwòl mesye, fòk nou gon jan pou n jere bagay yo. Nou pa ka al konsa. Nan tout lè ka mesye pran konsyans. Sa pa ka al konsa. Non, sa pa ka al konsa. Nan tout lè ka, m ap di mèsi, mèsi avèk ou menm ki sot pran tout tan w pou gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. Bay opinyon pa w konsènan de sa k ap rive nan peyi a. Konsènan de sa ke nou sot tande a, di kisa ke nou panse. E di kisa tou, kòman nou wè jèn sa jodi a ki te ki te ki t ap bay yon entèvyou konsa, ki t ap esplike kòman li menm avèk laj li l ap gade bouch yon moun k ap bwase. Tèlman grangou ta vle tiye l men malerezman l pa ka mande moun nan. Men sa fè l mal. Ou wè jodi a se nan yon mikwo li kanpe pou l di kòman li santi l lè l wè yon moun ap manje. Paske moun nan ap manje li menm li pa gen kòb pou l achte, pou l manje. M panse ke bay opinyon pa w, di kisa ke w panse. Kòman w wè sa e w ap fè travay la mache pou moun ki pa konnen yo wè l. E si ta gen gran tèt tou ki la, pa sispann pataje l, swadizan sa k ta di yo nan leta yo pou yo ta wè jèn sa, pou l ta di kòman l santi l, kòman l ap viv. Pèt yo ta manyen pran konsyans. Paske nou pa wè espwa peyi Dayiti, nou pa konn kisa nou kapab di ankò. Pa bliye pataje videyo a, like, e kite kòmantè a jan m di l lan. E m panse se sèl fason ke ou konnen ke ou kapab ede chanèl sa vanse. Tchaw tchaw, m ale, n ap rewè nan yon lòt videyo.